Sa k genyen mesye? M wè nou pase lakay mwen an la wi. Ak kwati jodi a la m pa gen anyen pou m ba nou non. Gad gwosè boul vant ou menn. Ou vin lakay ou mande manje ou vin manje. Jodi a la, gade m pa gen anyen pou m ba ou menm. Lajè boul vant ou. Ah monchè, ou pa menm bezwen pale de manje la monchè, men gwosè vant nèg la. M sot manje lakay li monchè pou n jodi dimanch. Pa pale de manje la, nèg la vini l bwè yon ti dlo lakay ou l ale monchè. E nou menm ki sanble a moun ki pa manje, men gwosè sak nèg la menn. Ah monchè, w ap trip sou nèg la ou wè. Oh mesye m vin lakay nou e konsa nap fèm wont mesye pa fèm bagay sa mesye oh gad tèt pè a non mesye men longè babin li wa di e babin kochon tèt li chòv. Yo, a boul vant kochon lan frè, wè frè, gad bout tèt Alex frè, kounya m fè w deplase lakay mwen an la imedyat papa, oh ou soumoun. Yo gwo pans menn, sak pase w menn? Pè a e pè m li ye, wap jwe pè a tèt chòv menn. Talè nou pa fè w vole a chaplèt la menn. Di yon mo la ankò n fè w deplase. Byen rapid. Woy gad Alex ta pran star moun mesye ti bra pyel fen wa di e janm bra mesye oh epi fè kout wi chevel grenn wa di e sam pa konnen epi pè a fò poze w tou wi granmoun wi. Mesye alèz mesye. Ke m mande Bondye l vini m se premye moun ki chape. M ka tou rele dyab mwen desann la m fè l manje w ya misye ap di tèt mwen chòv. Oh! Piti nou pral met nan lavil wi. Wè la, nou pral fè l ale imedya, imedya. Ebyen pa chalè non pè a. Annik banm lòd la m bouche figi l. M konnen m pa janm nan kaka a ti avadra. Talè la pou n fè malpwòpte a deplase devan pòt la. M wè men gwosè sak yo a de sak sodeble. Ah mesye m wè nou soti pou m fè n wont. Nou soti pou m fè m wont. Ebyen pa gen pwoblèm tande mesye n a kwaze yon lòt kote. M lage pye m. Yeah! Alex, w ap byen pale la. W ap byen, wè epi ti pa mouye. Wè kounya la m ba w lòd ou mèt fè misye ale. Si l pa vle ale pran l anba kalòt. Byen rapid. Yeah, alèz wi pè a. Ou konnen depi w ban m lòd tout sa w di e sa. Talè la m ap fè di misye deplase. Yo gwo pans, gwo pans, gwo sak, li fè lè pou m pa wè w la ay. M ba w 2 minit pou m pa wè w la. Aprè sa m pa bouche figi w a chaplèt. Gwo pans.